Hello Bondye beni nou mes amours gras Bondye kouvri nou mwen salye nou nan non presye sovè Jezi kri a e mwen ranbrase nou mwen swete tout moun nan moman sa ki gen moun ki mouri e ki ap soufri sou kabann lopital ki ap soufri m pa konnen nan kelkeswa kote ke ou te frape nan seyism sa ki pase a an Ayiti a, mwen anbrase w e m swete w kouraj, m swete w fòs. Mes amours, bi videyo sa a, se pou m kapab ouvri zye w de sa k ap pase la. Sa k ap pase la mes amours, li pa yon kesyon de afè de Bwa Kayiman ke m wè y ap pale a. Y ap di wi, sa, bagay sa pase nan menm epòk, Bwa Kayiman, sa n panse, etc. Li, nou pa bezwen panse anyen ke se retou Kris la ki pa lwen rive. Mes amours, tout sa k ap pase yo la yo se sinyale Jezi Kris ap sinyale nou pou l kapab fè nou konnen ke li renmen nou toujou, pèp ayisyen sitou, Jezi Kris ap rele w, ouvri pòt kè w ba li, aksepte Kris e konvèti repanti. Mes amours, sa k ap pase yo la yo tout yo ekri nan labib. Sa yo pa gen manti ladann e sa pa gen yon afè de bagay ki rar, pa gen politik la a, sinon se Kris k ap retounen. E l ap pran tout pasyans sa ansanm avèk ou, paske li wè ènmi an fè kè w di, li fè, se yon grenn bagay pèp ayisyen bezwen konnen, konsyans ou ki mouri an ou bezwen kite l reveye. Ou gen yon sèl moun ki te mouri pou l te kapab ba w lavi, li rele Jezi Kris de Nazarèt. Si ta gen pou w adore, se li menm pou w adore. Sispann adore imaj taye yo. Sispann fè krim, sispann fè san koule. Sispann nan adore pye bwa, adore estati. Mes amours, Jezi Kris pa t ap janm gade sa konsa. Paske l te soufri anpil pou ou, jounen jodi a, ki poko janm vle aksepte l la, ki rete nan enkredilite jiskaprezan. Ou konnen m santi m tris anpil, m t ap santi m pa nan nòmal mwen, m t ap santi ke m pa yon disip Kris, m t ap santi ke m pa fè travay Kris mande pou nou fè a. Kretyen, si m pa ta fè videyo sa, pou m ta di w ke sa pa gen afè de seremoni de Bwa Kayiman. Sinon se pwofesi k ap akonpli. Ann ale. Ann ale nan Labib, paske Bib sa pa ekri jodi a, li la lontan, pou m moutre w ke sa k ap pase yo la yo te ekri fòk yo fèt. Ouvri Bib ou nan Mak 13 ansanm avèk mwen, m pral ouvri zye w nan yon ti moman. Ouvri Bib ou nan, m ap kòmanse li poutèt m p ap gen tan, ou ka li tout pasaj la ou menm, men mwen menm, m ap li nan pati vèsè 7 a 8 pou ou. Li di konsa, lè n ap tande lagè ap fèt toupre nou, ansanm ak nouvèl lagè k ap fèt byen lwen nou, nou pa bezwen pè. Fòk bagay sa yo rive, men se p ap ankò lafen an sa. Sa se Kris k ap pale avèk disip li yo pou l fè yo konnen men sa k ap genyen nan fen tan an. Anhan, se p ap ankò lafen an sa. Yon pèp va goumen ak yon lòt pèp, yon peyi va atake yon lòt peyi. Va gen, anhan, va gen anpil grangou, tout sa se va tankou tranche avan akouchman. Men, oke, ann kite l la. Ann kite l la. Nan vèsè pi ba yo, l di kretyen yo, y ap akize yo, y ap mennen yo tribinal, tou sa. Men se li menm k ap pale pou nou. Se youn nan rezon k fè m pa pè pou m fè videyo sa a jodi a. Pou m di w ke Jezi Kris ap retounen e l renmen w. Tranbleman de tè sa k ap pase tout kote a, sinon se pwofesi k ap akonpli. Fanmi m yo, zanmi m yo, ouvri kè w bay Jezi. Jezi Kris ap rele w, Jezi Kri renmen w. Sa fè 2 fwa l pase Ayiti. Li te pase 12 janvye 2010, gen anpil moun ki te repanti ki gentan tounen deja nan mond lan. Paske sa yo te panse a, e pa t sa. Yo panse Jezi Kris p ap vini vre. Non, se pasyans l ap pran avè w pou lavi w ka kòrèk. Ou menm ki te nan lach la deja, ki gentan kite lach la k ale deyò a, ebyen retounen pran plas ou paske Kris ap rele w, Kris gen konpasyon pou ou. E ou menm ki nan enkredilite jiskaprezan ki poko janm vle kwè ke Jezi Kris ap retounen aranje koze w. Mes amours, konvèti, repanti, Jezi Kris ap retounen. Twòp ti pil gwo pil nan levanjil, twòp divizyon nan levanjil, twòp sa se levanjil pa m nan levanjil, twòp sa se gwoup pa m, sa se legliz pa m, sa se asanble pa m, sa se relijyon pa m. Li lè li tan pou n repanti, li lè li tan pou n fè, e kòman m te ka di sa, li lè li tan. pou n fè on wòl de fas. Li lè li tan pou n aksepte preche levanjil la jan Kris mande l. Aktyèlman menm, gen moun ki di yo se kretyen k ap twouble pou sa k ap pase a la. Ou pa ka twouble si w gen lapawòl nan men w. Ou pa ka twouble si w menm jan avèk lòt yo ki pa konn Jezi, ki pa konnen ke fòk pwofesi yo akonpli. An verite sa fè m mal, mwen santi m tris paske m se Ayisyèn e m te ka anba dekonm nan tou si se volonte Bondye. Sa fè m mal, oke, sa fè m mal. Men, kite m di w sa, toutotan nou pa repanti pèp ayisyen, nou fèk kòmanse frape. Ayisyen, pèp ayisyen, fanmi m yo, ras mwen yo, aksepte Kris. Pa gade l pou kò nou, pataje l. Pataje l sove lavi yon lòt, sove nanm yon lòt. Paske gen moun ki poko janm vle kwè. M vin di w sa jodi a. Jezi Kris alapòt. E l renmen ou, li vle sove w. Li vle ba ou lavi ki pap janm fini an. An nou sispann rete nan enkredilite. Aksepte pawòl sa jodi a. M pa di w li nan tèt mwen, m di w li nan Bib la, nan Mak 13. Ouvri l ankò nan Matye 24 w ap jwenn menm pawòl sa a. Sa vle di, sa pa ka yon fab. Oke, si yo te di l t ap fèt, li pa t fèt vre, m pa t ap ka vin fè videyo sa a. Men l te di l ap fèt, li fèt vre. Sa vle di, si l di l ap tounen, si l di gen tan anpil tranblemanndetè k pral fèt, anpil gè pral leve tou prè nou epi nan peyi lwen nou, e se sa nou wè k ap fèt la a, pa vre pèp ayisyen, e sa nou wè k ap fèt la a, gen zòn Ayiti nou limite, peyi nou pou nou, nou limite, nou pa ka mache ladan yo, ebyen se sa n wè k ap fèt la a, se youn nan rezon pèp ayisyen pou nou ta wè pou n fon wòl de fas pou nou vin jwenn Kris. Pwofesi yo prèske fin akonpli. Pa rete tan ankò. Aksepte Kris. E ou menm fo pwofèt, e ou menm fo pwofèt, k ap monte tèt pèp Bondye a, k ap bouche je yo, Jezi Kris ap retounen repanti. Aksepte Kris, konvèti, repanti. E sèl sa m santi m ka di w. E m voye kondoleyans avèk fanmi Fils-Aimé aktyèlman kote nou gon moun ki chè pou nou ki mouri. Men kite m di w sa, nou di Bondye mèsi li te gentan aksepte Kris, li konvèti, l batize. E ou menm, e ou menm, e ou menm ki poko aksepte Kris nan fanmi an, kisa w ap tann? Aksepte Kris avan l twò ta. Paske aprè lanmò p ap gen repantans. Aprè lanmò se jijman li ye. P ap gen repantans. Vin jwenn Kris. Vin jwenn Kris. Pa kite pwofesi sa yo fin akonpli pandan w deyò a. Pa kite yo akonpli pandan w poko janm aksepte Kris. Vin jwenn Kris zanmi m. Pwofesi sa yo ap akonpli. Pa okipe moun k ap di w se rande bagay bwa kayiman, bagay Ok, si se bwa kayiman, seremoni bwa kayiman, poukisa l fèt nan lòt peyi? Poukisa tè a tranble nan lòt peyi? Poukisa gen lòt peyi tè a tranble? Ouvri zye w pitit. Se ènmi an ki vle bouche zye w, ki vwale zye w, ki vle w peri. Vin jwenn Kris. Vin jwenn Kris fanmi m. Vin jwenn Kris zanmi m. Ou p ap regrèt, ou p ap regrèt ou te fè chwa sa a, ni yon jou nan vi w. Ke Bondye beni w.